Gen de seri de ti bout bagay ke l ap mete, li pa kòmsi, pa atire m vrèman. Fò m ta wè moun sa k fè fò bagay konsa yo. Non, m jis wè kon yon bo ti gason li ye. W ap plezante? Li pran manje bay sa yo. Kòman? M pa konprann ou. Manmi menm, li pran manje bay sa yo. Kòman, m pa konprann ou. Ki dwa w pou vini pou vin tape m? Ou kwè lè sòti avèk manman m, sa w vin fè la? M pa konprann ou. Ou kòmanse egzajere nan kay lan. Ok, pandan w ap di m egzajere a, ou bliye kay sa si se mwen ki peye l, mwen ki bay manje, mwen ki peye tout bagay nan kay sa la? Pandansetan w ap pale an la, w ap pale di ansanm avè m lan, m wè gen pwogrè k kòmanse fèt. M wè kote lajan m yo kòmanse pase kounya. Fon ti vire mwen. Pa fè m sa! Fè m fout ou yon kalòt la. Ou konn sa m ap fè pou ou? Lè manman m vini m ap pote l plent pou pa pèmèt ou. Manman. Cheri, sa k pase? Kòman w ye? M anfòm, mwen, e ou menm? Trè byen. M gon bagay pou m eksplike w wi. Sa l ye la menm? Paske sa vrèman domine m nan kay lan si m pa eksplike w. Ou sonje avè lè m te sot lekòl lan? Epi ou te sòti ansanm avè mari w lan? Kòman mari m nan cheri? Li reprezante yon papa pou ou. Gon fason pou w pale. Ok. Kòm jan w di l lan, li reprezante yon papa pou mwen. Pandan m ap fè travay la, li vini l tape dèyè m. Epi l di m, li ban m manje depi piti, l ap okipe m depi piti, li, m gen pwogrè. Se pou yon sèl rezon ki fè m pa pase l yon kalòt. Kòman w t ap pase l kalòt la? Kòman sa manman? Ou apiye l? Ou seryez nan sa w ap di a? Ou apiye l avèk sa l ap fè yo? M pa apiye l, men m pa gon prèv, sa k di m si se pa manti w ap fè. Manti m ap fè sou li, poukisa ou pa kwè m sa m di w lan? Ou ka fè manti sou li? On pi piti on nèg ke on piti. Pa vre? Pa kesyon, men ou pa ka di m li tape w, moun nan sanse papa w li leve w depi tou piti epi kounya ou chwazi di m l ap tape w? Poukisa w ap fè manti? Bon l fè l vre, m ap fè manti sou li manman? Wi se manti w ap fè. An m ap fè manti sou li? W ap fè manti sou li Sterline. Enben si m ap fè manti sou li gen yon lè w ap kwè? M pa ta kwè yon bagay konsa. Paske moun nan se papa w, se li k leve w, l ap ba w bwè manje, l mete w lekòl, tout bagay, kounya pou chwazi di konsa ke l ap tape w? Kounya la, si m vini avèk yon vant m kage sou do, ou p ap ban m tò non. Oh, petèt gen plizyè tape, ou k ap fè dezòd li tape w. An! L ap tape mouda m, l ap di m gen pwogram m ka fè dezòd li tape m. An e konsa w pran l manman? An nou kite sa. Paske bagay sa w ap chaje tèt mwen, m pa kwè, m pa kwè. Se mwen menm y ap chaje tèt ou. Men kon se mari w ki vini ki di w yon bagay de mwen, ou vini, li p ap fè l? Li p ap fè l. Ben ok, mèsi. Mari w la ap toujou ret avè w, mwen menm m prale. Ou ta chwazi yon lòt manti pou bay. Se pa sa. Bon e si yon moun tande w? Bon se vre manman. Bon l fè l vre. Poukisa m oblije ap fè manti sou li? Kounya w ap montre m w ap kriye pou m ka kwè w. Se pa montre w m ap kriye pou m ka kwè w. Poukisa m oblije ap fè manti sou li e depi piti l leve m? Poukisa l oblije ap fè m sa? Ok, ann nou kite sa. N ap swiv. Enben, kòm m ap kite w la wi. M kite w repoze w, m pral fè yon ti manje pou ou, dakò? Kòm m wè w gentan fache, ou eksite, Men poukisa w pa oblije kwè m? Bon, dakò, mèsi. Enben ok. M di manman m bay li pa vle dakò. Ban mwen li bebe. telefòn li ye pou dat sa? Mwen m pa ka jwenn li. Mwen tounen lakay mwen ankò. M ap plede avè l m pa ka jwenn li. Ban m al kote l. Wi? Dona! O kouz. Antre non. Kouz. Kòman w ye la kouz? Sa va. Sòti m ta pral sòti. Vin ale cheri. An ok cheri, chita non. Sa k pase menm? Kòman w ye? Sa gade, kòman w ye la? Kòman w ap boule? Mwen la. Kòman w reponn mwen la? Ou sanble gen yon pwoblèm. Gen anpil bagay k ap pase m koz m pa santi m alèz ditou Nada. Ou ka pataje l avè m? So, avan yè, pandan m sot lekòl la, m ap fè yon travay la. Bòpè m lan vini, li manyen m, epi l ap di m gen pwogrè. M pa renmen jan l akòde m nan ditou. Ou sur de sa w di a? Wi, e w konnen mwen renmen ansanm avèk Lolo. M pa ta renmen ankenn tou vid pou Lolo ta jwenn nan mwen. Bòpè w la ki fè aksyon sa? Wi. Lè m di manman m sa, manman m di non, manman m kont mwen. Manman m pale di ansanm avè m, li di m depi piti mesye an leve m, se kounye a pou m wè sa, se manti m ap fè sou yo. Tèt mwen tèlman chanje, menm etidye m pa ka etidye tèlman sa domine m. Franchman, m pa ka kwè sa w di a. Men sa m panse, èske se pa li te bwè lè sa? Li pa t bwè, m pa t wè ankenn sant nan bouch li pou m te ka di l bwè. Tèlman m enève, m ta pral ba l yon souflèt, se pou sèl grenn rezon, paske l leve m tou piti. Paske se pou jan l manyen m nan, li tape dèyè m, bagay mennaj mwen poko janm fè m. Èske w pale sa avèk manmi? Wi, manmi di non, e manti m ap fè sou mari l, tou sa. Ebyen, li resi fè sa, osinon, depi, men sa pou fè. Eseye swiv li nan kay la pou wè. Si w wè l kontinye fè sa, w a pran yon solisyon avèk sa. Men ou ka wè se bwè l te bwè, ou pa konn kisa l gen, ka yon pwoblèm li ka genyen. Men m vin pè, paske w konnen Lolo fè m konfyans. M konnen mennaj fè w konfyans, men bòpè a pa t konn abitye fè l, si w wè l fè l, ka yon bagay ki rive, ou pa konn ki pwoblèm li genyen, pa kouri jije l mal. M pè, paske gen pafwa manman m al travay lannwit, manman m pa la. E si l fè m yon vye bagay, kouzin? M pè ret nan kay lan, m pè. E manman m pa apiye m de sa m di l yo. Sa e pa yon ti bagay non. Sa toumante m. Eseye swiv li toujou pito. Pa kouri tankou di se eksprè l te fè, li pa t bwè, ou pa t, eseye swiv li toujou pou wè. Epi Sterline, ou konnen ou se yon kouzin ke m renmen anpil tou, m ap ba w ti konsèy sa. Depi piti, ou se yon timoun ki renmen kale kò w. Tanpri evite mete ti bout bagay sou ou paske ou konnen gason li menm, li p ap bezwen konnen li se bòpè w, li se papa w non. Evite avèk sa yo paske sa yo ka atire l tou, se gason li ye, se san k ap koule nan venn li. Men kouzin depi piti se li k leve m. Ou pa piti ankò, ou grandi. Fò w konprann sa. Kòmsi ou panse sa yo ka fè l fè de seri reyaksyon sou mwen? Ya, m panse sa. Evite sa yo pou wè. Evite men fè ti chanjman sa nan. M pral met jip long, m pral lanmè. Pa kouri di si se nan mè. M pa di w mete jip long. Imajine w si m met yon rad konsa. Sa vle di, m ap atire yon moun ansanm avè l. Ou p ap konprann. Sa pral depann de pozisyon w avèk moun nan. Moun nan pa konn, pa pran wòl li, kouzin. Se li k pa pran wòl li. Ou s on timoun ki tèti, ou pa renmen tande moun menm. Fò w aprann tande moun tou. Eseye chanje sa yo nan ou, w ap wè si sa ap amelyore. Si sa pa amelyore, w a konn sa pou w fè. W ap ede m? Bon, m poko ka di w anyen. Enben ok. Kòm m ta pral kote Lolo, n ap tou sòti ansanm paske tèt mwen ap fè m mal e m ap rele m pa ka jwenn li. Ok cheri, dakò. Ey limena, m te byen bezwen w la wi. Sa w gen? Ou gen lè al pot plent mwen nan dcpj. M remake manman w se chèf li ye. Ou fin pale? M poko fin pale non, men si ta gen yon bagay mal ki ta rive m nan kay la, m ap mete w deyò, e si sa pa ase, menm tire m ka tire w menm. Kisa? M pa tande sa w di an. Je w chèch. An! Ou fin bezwen kouche m anndan kay lan. Kounye a m oblije di manman m sa. Kounye a w di w ap tire m. W ap tire m. Pa vre? Nou menm gason, kouman fè je nou chèch konsa? Imajine w depi piti m leve nan men w. Depi piti m leve nan men w, m ap pale avè w, depi piti m leve nan men w, ou ansanm avèk manman m, ou prezante w papa pou mwen. Kounye a pou di m konsa w ap tire m, w ap mete m deyò dèske m pa vle w kouche m. M pa. Ou vini, ou mande m fanm, kounye a la menm, w ap, an w ap fizye m, an w ap tire m. W ap tire m pa vre? Ben, kòman w ap vanse sou mwen epi w ap bat mwen? M pa ka bat ou. Se ou menm ki pa pran wòl papa. Se ou menm ki pa pran wòl bòpè. Ki fè jounen jodi an lè w ka ap mande m fanm. M jwe wòl bòpè depi piti w nan men m ap okipe w men kounya la si w vini fòk ou ka akeyi. E tout dwa w pou w okipe m. Paske w avèk manman m depi piti. Tout dwa w. An w ap fizye m? Ou pwomèt mwen w ap fizye m? Pandan se tan w ap monte sou mwen la gade ti pye w. Pa wè ladan yo! An w retounen avèk bagay sa ankò, wè twazyèm fwa sa m ap fout w yon sèl kalòt! Ey fi vini m pale w. Kisa ankò? Kòm w ap pran pozisyon make w, ou pral gen 3 opsyon la. Swa w asepte òf m te fè w lan. 2, swa yo fout ou deyò nan kay la la. 3, swa m fizye w. E sesi, sa ap rete sekrè pou nou. Epi tou sa m di an m fini avè l. Ou fin pale? Wi, m pale, m fini. Manman. Cheri. M pa fè sa, se. Ah wi. Kòman w ye? M anfòm wi, kòman w ye? M anfòm. Kote w te ye la menm? M te nan salon an, m t ap etidye. Sa w gen w tris konsa? Ou grangou? M pa grangou non. M te manje manje a. Sa k pase menm? Manman, a plizyè repriz, m apwoche vè w menm pou m eksplike w on ta de bagay. Pou jan w konpòte w ansanm avè m, ou vin rann mwen vrèman pè. Kòman m rann ou pè m nan? Kisa w pral di m la menm? Kòm se nan bouch kouzin ou an m t ap tande ou gen mennaj. Sa vle di la ou gwòs.